Seleksyon nasyonal ayisyèn nan ap kontinye prepare seryezman pou match sa yo gen pou yo jwe kont seleksyon Repiblik Dominikèn nan demen si Dye ve. E nou salye tout moun, byenveni sou ribrik sa sou platfòm pa w la, Ambiance Prime TV. Kòm nou mansyone l deja, seleksyon nasyonal ayisyèn nan ap kontinye prepare yo la pou yo afwonte ekip vwazèn nan demen si Dye ve. E jodi a la, e medam yo antrene aprè midi an, e pandan jounen an tou, seleksyonè a te gen yon ti bat bouch li te fè nan medya federasyon an. E nou pral fè w viv tou se kisa ki te di, sa ki te pale, e ou pral aprann enpe de coach lan tou. E l ap yon plezi ke pou nou pataje ribrik sa ki te fèt la ansanm avè w. Ann tande ansanm. Premye kesyon seleksyonè a ta pral reponn, kote kesyon ke yo te poze li, epi yo te di, Coach, pou fè yon ti pale nou de ou, e pou fè yon ti pale de eksperyans ou. E coach la ta pral pousuiv ke pou li reponn, pou l di ke, li di, kòm nou tout konnen l deja, non pa m se Pierre Sondage Rogan, mwen se coach prensipal seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Li te pousuiv pou fè konnen tou, lè l te yon ti jèn fi e li pa t gen otorizasyon pou li te jwe foutbòl. Li di e kounya, kòm nou tout ka wè, li kanpe la jodi a kòm coach prensipal seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Li di li fè plizyè eksperyans, tankou nan Etazini, an Swèd, o Brezil, epi nan peyi Lachin. Li di ke jwèt sa w wè yo rele foutbòl la, balon sa w wè tout mond lan renmen an, yo rele foutbòl la, fè li mennen l nan plizyè peyi e ki entwodui l tou nan plizyè kilti. E li vrèman erez ke li fè tout eksperyans sa yo nan lavi li. Madam Pia Sondage t ap kontinye pou li reponn kesyon, kote ke te gon kesyon ki te poze li ke pou li ta bay e fè yon evalyasyon sou ekip la sou 2 premye match ke yo jwe deja yo nan konpetisyon an. Madam Sondage te kontinye pou l reponn, li di ke li remake nou gen anpil jèn jwez, nou gen plizyè jwez ki trè rapid, plizyè jwez ki trè teknik, li di an gwo ekip la gen yon bòn melanj. E l te kontinye pou l di ke sa ki trè enpòtan, de plis tan ke nou reyini, plis fwa ke nou reyini ansanm, de plis match nou jwe ansanm, e de plis fwa ke yo antrene ansanm, pral devlope sa nou rele lakay nou an, jeu d'ensemble nan mitan gwoup la, e li pral pèmèt gwoup la grandi e vin pi bon. E madam nan te kontinye pou l reponn nan mikwo FHF, kote li te di ke youn nan rezon ki fè li chwazi ekip seleksyon ayisyèn nan, se paske li wè yon bèl opòtinite pou l fè yon nouvo eksperyans. E l kontinye pou l di tou, li se yon moun ki toujou vle aprann e kòm seleksyonè Ayiti, sa pral pèmèt li patisipe nan konpetisyon sa pou la premyè fwa e avèk eksperyans ke li fè, li trè apresye ke opòtinite sa ke li jwenn, li pran. E li di tou, li konnen ke ekip seleksyon ayisyèn nan se yon ekip ki trè jèn e se yon ekip tou ki chaje potansyèl. Li di plan li se pou enpwouve ekip seleksyon nasyonal ayisyèn nan nan tout ti detay, sou plan defansiv, sou plan devlope jwèt la kòm jwèt ekip la an jeneral. Li vle fè ekip la pwogrese jou apre jou. Madam Pia te kontinye reponn kesyon FHF e jodi a, e kote yo te mande.